Ki bò, ki bò m rive, cheri? M pral bò papa la, m pral chèche yon bagay nan men l, e ou menm? Non, mwen, yon bagay m pral chèche nan men Lawrence. Ebyen, ok. Dakò, n a wè. Fè rapid pou tounen pou m fè manje a. M ap vini, m ap vini tousuit. Ebyen, ok, baby. Bye bye. Cheri, mwen renmen w tou bebe. Bon, m ba w 1000 dola, sa gen nenpòt 2 mwa ou poko janm mande m kòb ankò, poukisa cheri? Ah cheri, m pa ka ap gaspiye w, hein. Ah bebe. Tan yon ti bebe tankou w, yon ti diri san pay, yon ti pitimi san wòch tankou w cheri pou m t ap gaspiye w, pa fè sa. Cheri, pa ban m manti cheri, tout bagay men valè wòch ki nan diri sa la. Pa pase m cheri, pa pase m bebe. Aprè sa ki bò nou prale cheri? Aprè sa, w ap mennen m nan pisin? Pisin? Men ou prèske tounen pwason tèlman ou vle al nan dlo. Non, misye di m kareman oh tèl bagay. M di m non pa fè m bagay konsa, m tèlman sezi lè. Sa w fè? Talè sa e pa mari w la Fatima? Sa l ap fè la? Sa sa ye la? Kòman sa l ap fè? Di m la pral travay. W ap rache l nan men l? Kòman sa l ap fè la? M renmen w anndan. Ann ale non, bon fè m pran l kou non. Non pa rache. Kòman sa? Oh oh! E nou toujou ap fè mari mawozo sa yo wi. Oh. Sa w ap fè la? Esplike m. Sa w ap fè la pa piti? M te di w sa. E fi sa? Kiyès fanm sa? Kiyès li? Apa l pa pale? Depi maten l kite w a timoun yo nan kay la, l pa menm kite manje. Epi lè w vin. Kiyès fanm sa? Anyen konsa. Apa yo youn pa pale? Cheri, e a moun nan ale mele ou rekonèt yo? M pa konnen yo non bebe. E ou menm? Bon kaka cheri, nou pran nan moun fou. Anyen konsa.